Medam, medmwazèl, mesye, ankò yon fwa, bonsoir, bonjour. Se avèk anpil kè kontan, anpil lanmou, nou antre lakay ou jodi a pou nou pote yon lòt videyo pou ou. Videyo ki kapab trè enstriktiv, videyo ki kapab pèmèt ke nou tire leson de sa ki ap pase andedan sosyete nou an, pou pèmèt ke nou pran konsyans de eta nou, pou nou kapab al chanje leta. Gon selèb fraz latin ki di castigat ridendo mores, on corrige les mœurs en riant. On corrige les mœurs en riant à travers des moqueries, des blagues, pou pèmèt ke sosyete an li menm li amelyore, pou kapab denonse tou sa ki ap fèt andedan sosyete an à travers des blagues. Se poutèt sa, jodi an, sou plato Pachoute TV an, atravè videyo sa, nou pral envite yon sitwayen ki rele James Bezos. Misye gon yon lit li angaje oubyen yon batay li anklantche kont nèg Jeremi. E nou pral koute yon pati nan entèvansyon misye yo e ke l fè sou twal darenye a depi bèl lirèt. Epi nou pral gade sa ki ap pase nan Grandans. Met kepi a nan tèt li, li mete l devan dèyè, apre sa pou l bare solèy la avèk pla men. E se moral istwa lan sa. Mesye pou nèg Jeremi ap mache a yon fanm, pou l mete fanm nan bò lari a epi li menm li pran bò twotwa a. Pou vòlè sa yo ap mache nan peyi a toujou mesye. Nèg sa yo peze lam met anndan pen, mete spaghetti anndan pen epi bwè mabi dèyè l. Bagay sa deranje m. E mesye m di nou sa, m pran desizyon avè nou, m pap pran nou nan kapital la ankò. M deranje! M deranje maten an. Wè mesye, pa kite m kwaze nou non. Pa kite m kwaze. Jodi an, sa kapab gen anviwon 3 a 4 èdtan depi yon sitwayen nan Jeremi, pa twò lwen lokalite Leyon, tiye madanm li, asasinen madanm li a kout kouto. Kesyon jalouzi. E nou konnen nan Grandans, nan Jeremi an menm, oubyen nan Grandans nan an patikilye, nou konnen Grandans nan gen plizyè komin. Se ansanm de komin sa yo ki vin bay depatman de la Grandans. Men depi moun nan soti nan Grandans, li tou di w l moun Jeremi. Moun nan mèt soti Lèziwa, lè w mande l kote l soti, l di w Jeremi. Pa pè oubyen pa wont, li wont pou l di w l soti Dàmmari, li wont pou l di w l soti Koray. A tit degzanp, nan depatman de Lwès, yon nèg Tigwav pa janm di l nèg Pòtoprens. Yon nèg Lewogàn pa janm di l nèg Pòtoprens. Lè w mande l kote l sòti, li di w li sòti Tigwav, li sòti Lewogàn, li sòti Akayè. Men nèg Jeremi, nèg Okay, oubyen nèg ki sot, nèg Grandans, nèg nan Sid, toujou wont pou yo di ke yo soti nan tèl ou tèl komin. Kounye a li genlè leve diskisyon avèk mari a, kounye a li vini, yo ba nou ti kote la pou n fè 2 jou. Kounye a nou menm menm, m gen yon dam la ki malad anpil, nou pran dam lan, mennen l nan remèd. Kounye a se maten an la, pandan n anlè a, yo rele n sou telefòn, yo di n mari dam lan vini, li fè aksyon. Men mwen m pa t la, m pa la, ni dam lan m te avè l la, ni yon lòt ti pitit mwen ki te la, nou pa la. Nou kite manzè la byen pwòp nan kay la. An di sa menm, nou kite l avèk manje l, l ap kwit manje l la avèk tou de pitit yo nan kay la. Non. Li pa t nan diskisyon avèk mari a. Li toujou vin, li toujou vin. Non, li pa di m li gen pwoblèm avèk mari l. Mesye sa rele Onèl. Onèl vin pale w. Mesye sa ki rele Onèl la, se frè dam ki mouri an. Frè dam ki mouri an? Ok. Men kisa w te kapab di de dam nan? Se yon moun ou te konnen? Mwen konèt li. Manzè te rete, manzè te rete lan, e bò isi a l te rete. Gon bagay k ap pase nan Grandans lan, ki vrèman grav nan depatman Grandans lan, sou 28 ka y ap tande nan kesyon asiz kriminèl ki ap fèt nan Grandans lan, nan tribinal, tribinal de premyè enstans Jeremi an, sou 28 ka y ap trete ladan l, genyen 26 se pou kesyon vyòl ke dèzòm majè ap fè sou dè minè. Genyen ki fèt sou dè fanm ki majè, men majorite ladan yo fèt sou dè minè. Donk Grandans lan se yon depatman ki trè konplike. Donk lè mesye James Bezos ap denonse nèg Jeremi atravè blag li yo, atravè pyès li yo, èske se pou l pa yon manyè pou l kapab tape yo sur les nerfs pou amelyore sa k kapab amelyore lakay li? Lakay yo. E mizapa de kesyon vyolans, nèg k ap tiye nèg pou fanm, nèg k ap tiye fanm pou kesyon de jalouzi. Donk, jodi an, m pote videyo sa a pou nou, se yon fason pou m kapab ede nou pran konsyans, pou n wè kòman nou kapab amelyore sa k merite amelyore andedan sosyete nou an ki se Ayiti cheri. Grandans nan l fè pati de Ayiti an, se pou nou tou, si gen bagay k ap negatif k ap pase ladan l, se nou ki pou korije l. M ap kontinye mande nou pataje, kòmante epi abòne avèk chanèl sa. Jeneralman, m renmen bay kontni ki antyèman depann de mwen, men jodi a, m fè yon ti prete bagay lòt kote pou m kapab pataje ansanm avèk nou. Na va fè kòmantè yo, epi pou ede m amelyore sa ki merite amelyore nan videyo m yo. Wi, te gen moun, lè mesye yo, lè m met de men sou tèt mwen y ap rele, paske pa t gen moun deyò a, yo vin parèt. Yo kounye a yo tonbe, lage kò yo nan raje, sa ki janbe dlo, bagay, y ap kouri, men yo pa jwenn li. Ah, pou lajistis ban m yon konkou paske m te gentan al kote yo deja, yo te gentan vizite fè kèk bagay, men mwen m ta renmen paske m pa vle, paske ou konnen mwen menm m se yon fi ki nan kay pou kont mwen, paske m pa vle pou vyolans, paske moun nan li menm pafwa yo konn fin fè afè yo, paske m pa konn anyen, paske mwen menm se paske moun nan se kouri l kouri, li pran anbasad, li kouri, li tonbe nan lakou m, men se pa lakay mwen. Mesye m di sa, batay sa l pa batay mwen. Se pa yon batay m ka abandone konsa. Paske batay sa se batay pèp lan ke li banm jere pou li. E m di sa, presyon, entimidasyon pap fè m fè bak. Paske kèsyon nèg Jemi ap pwonmennen anndan makèt, ap mande achte kredi a mesye, l ap fini. E se moral istwa lan sa. Mesye pou nèg Jemi mete kònflèks nan sòs pwa nwa, nou vle m kanpe? Nèg sa ap mache chache vye jilèt atè pou koupe zong yo. Gon ekip nèg Jemi k ap vann fwi, yo mete lam veritab nan pla fwi wi mesye. Nou vle m abandone yon batay konsa, kote nèg sa yo se dlo basen y ap bwè? Chou nèg Jeremi mesye bwè dlo trete li bal vant fè mal nan kò nou jiska la bimbim e sesi jiskobou.